Jezila, sa kwè Yaya ap twonpe m, chak ou fin ranje kabann nan m jwenn li ranje yon lòt jan. Ou kwè madanm? Mesye sa kwè Yaya pa t ap fè w sa. M jwenn yon ranyon kilòt anba kabann nan. A kisa lòt sa kwè Yaya ap twonpe m nan sou kabann lakay mwen an? Oh madanm, yon kilòt ou di wi. Sa w ap fè la, Jezila? Siye, m ap siye amwa an wi madanm. Kote gwo bout tonton fanm prefere m nan? Kilòt m pa t wè a se anba kabann nan l te ye. Madam nan jwenn li, li sanble sispèk nou. M sispèk sa kwè Yaya ap twonpe m ak sèvant nan, m pa konn kijan pou m jere sa. Depi lontan mouche s on vagabon fini, sa p ap etone m si l ap plomen manzè. Kounye a, sa w pral fè kounye a? Kilòt mwen jwenn nan, m pral monte on plan la, y ap sezi kaka va bouyi nan vant yo. M soti lakay sòsyè avèk kilòt la, m vann moun sa a pou 20 000 dola, si moun sa a pa denonse li oswa depoze kòb la, vezikil la ap eklate. Hum madanm, ala chòk. Madanm nan al kay bòkò ak kilòt mwen. Si w renmen m vre, divòse an pou n k al viv ansanm. Pou m ta kite madanm mwen pou ou? Fyèl ou mèt pete!